Ou pa fè l pou jenerasyon sa a. Men nan 20 an, 25 an, tan pou nou rantre isit pou kont nou, n ap mennen pitit nou, n ap mennen pitit pitit nou. Se gras a travay sa a k ap fèt la a jodi a. Respè pou ou, onè pou ou, fanm vanyan. Asosyasyon Wanament prezante w sa an rekonesans pou votre service à Ouanaminthe et leadership exceptionnel dans la construction du canal. Association des Ouanamintais te fete 26e ane l le 23 desanm nan New York, nan Nassau County. Donk, reprezantan Nassau County yo te vini tou pou yo te prezante Wideline on sitasyon, sa nou rele on award. Kòm li pa t la, nou pote l pou li. Fanm vanyan, men pa w. Lè moun nan dyaspora a wè m, yo mande m, ki fim etranje ke nou pran fè tèt kanal la? M di ki kalite koze n ap pale la? M di moun ki fè tèt kanal lan se Ayisyen natif natal, pitit moun k ap travay nan kanal lan, moun ki la k ap travay latè, se yo menm yo voye lekòl. Lè moun nan peyi Dayiti, nou genyen pa kite sèvo sa yo, nou pa pran yo, nou itilize yo. Chak bagay k ap fèt, n ale nan lòt peyi, n al pran moun pou yo ka fè magouy avèk yo, pou yo se kapab bagay yo pa pran paske yo konnen ke, tankou jan enjenyè a te di m aprè midi an, li p ap fè wout kwochi. Yo konnen nou p ap fè wout kwochi. Se sa k fè y al pran lòt moun vini la, vin ba nou Ana pou Sizàn, pandan ke nou gen moun ki ka fè gwo travay. Gade gwo travay ki fèt la. Bat bravo pou enjenyè yo. Bat bravo pou enjenyè yo. Bat bravo pou yo. Fanm kou gason, y ap mete tèt yo ansanm. Yo di, o, se Ayisyen? M di wi, se Ayisyen. Lè mesye sa a ki sou kote nou an la, m pa bezwen lonmen non l pou m pa detounen l. Li vini, l pran Vyèj Altagras li mete la a. Li pa konnen Vyèj Altagras se Vyèj Ispanyola li ye. Se Vyèj la Repiblik Dominikèn e Ayiti. Lè l vin mete l la, m bat bravo pou li. M di mèsi Bondye, bon men mete madanm nan vin veye kanal la pou nou. Mèsi Bondye. Lè nou bezwen rale dlo, bon li menm ankò l ale l rale dlo pou l ba nou pasaj pou nou fè kanal. Se pou nou di mèsi paske gon seri de bagay ke l ap fè, li fè yo pansan ke l panse ke l ap fè nou mal, pandansetan l p ap fè nou mal. Se byen l ap fè nou. On sèl bagay m ap mande nou, pa kite dlo a pou nou pa trete l. Nou fin mete dlo nan kanal lan, se pou nou fè sa l sipoze fè pou l al bay moun yo manje. Dezinyon pa ladan l. Dezinyon pa ladan l. Pou enterè pèsonèl nou, dezinyon pa ladan l. Afè kanal sa a, si nou mete politik ladan l, moun nan dyaspora p ap voye lajan. Sispann avèk afè politik, politik pa ladan l. Se rezon sa k fè w wè tout Ayisyen mete men nan pat lan. Ou wè tout Ayisyen nan dyaspora met men nan pat lan, se paske yo konnen pa gen, li pa apatyen a pèsòn. Kanal la apatyen a moun isit nan Wanament, nan Ayiti. Kanal la se pou Ayiti li ye. Mèsi bokou. Kontinye travay, n ap kontinye travay pou nou. M poko ale. Bon, m rive yon lè m pa jwenn mo. Nou pa t panse sa t ap rive. Jan Wideline renmen pale, Wideline pa jwenn mo. Wideline pa jwenn mo pou l eksprime satisfaksyon li. Fò m di nou, avan nou te rive kote nou rive la, genyen moun ki te konn, gen òganizasyon ki te ban m, konn bay plak donè deja. M toujou di yo, m sere yo, m poko merite plak donè. Komite a poko merite plak donè. Nou menm k ap tra, tout moun k ap travay sou kanal la poko merite plak donè. Fòk nou wè nou te rive la a. E pou nou rive la a, moun m ap salye an premye, se kòlèg enjenyè mwen yo. Fò m di yo, m te konn di yo sa, dèfwa m konn doute. Dèfwa m konn pè. Men yo toujou ap di m, enjenyè, ou fò m di nou m achitèk, men yo menm y ap di m, enjenyè, ou pa bezwen pè. De tanzantan pou m ap rele yo, pou m ap mande yon eksplikasyon. Lòt jou, pandan sèy la ap koule an, e yo pral koule, epi yo di m yo pral koule, m kouri soti lakay mwen epi m vini. Enjenyè Ronald malerezman ki pa la, M rele l, m di, men enjenyè Ronald, èske nou respekte 20 pousan nou te dwe pran pou nou pa nan pwoblèm? Yo di, kòlèg enjenyè, nou sa nou dwe fè a, se li n ap fè. Nou pa ka fin konstwi kanal lan la pou l pa rive bay dlo. Men, jan anpil moun, anpil moun, men jan Repiblik Dominikèn te di, se travay atizanal ki t ap fèt la, anpil Ayisyen te kwè l tou. Anpil Ayisyen t ap di nou fè twòp tan ak kanal la. Anpil Ayisyen t ap di ke nou genyen lajan pou fè twa kanal. Malerezman, mwen menm, m pa t janm gen pwoblèm avèk yo paske mwen m te konnen kisa travay la te ye, men m konnen anpil nan yo pa t konnen kisa travay la te ye. E bon, yo rive kounye a, yo bay rezon, men kisa kanal la ye. E kanal la fè fyète nou tout. Se an premye lye, mesye dam sa yo ki fè nou genyen fyète sa, ak paran yo ki te voye yo etidye. Anpil nan paran yo pa menm konn li, men yo te konnen fòk yo te enstwi pitit yo. Mwen pran l an dezyèm lye pou tout fanm k ap batay, pou tout fanm ki bay tout sa yo genyen, ki bay nanm yo pou kanal sa te reyisi. Fanm tankou Annie Alerte, fanm tankou Doktè Bertrude, fanm tankou Milouri, fanm tankou tout lòt medam yo ki travay nan kanal la, Emeline Jésus-là, tout ki te mennen batay sa a. Men m pa ka ba nou onè a sèlman, onè e merit la. Se pou tout Ayisyen. Wideline pa t ka fè kanal. Wideline fè pati pa l la, nou tout Ayisyen, nou fè rès pa nou. Alò sa a, se pou nou tout, se pou tout Ayisyen. Bòs yo ki travay nan kanal la, bòs Koko, m sonje premye fwa y ap peye bòs yo. Epi, e pa peye non, ti gratifikasyon nou t ap bay la. Bòs Koko te di li menm, ebyen sa pa enterese l, se pou peyi l li vin travay. Nou gen ewo la, bòs nou yo se ewo, enjenyè nou yo se ewo, kòlèg komite ki chak jou n ap goumen, n ap batay, men nou tout nou te gen yon sèl objektif, se rive la. Sa a se pou nou. Li pou nou. Paske se tèt ki mennen kò. Se komite a ki mennen ak tout konpetans ak sa tout moun genyen, si l pa t òganize, nou pa t ap rive la. M ap di Ado mèsi. E sa m resevwa l. M konnen se Ado ki pote l pou mwen jodi a, men m konnen anpil dyaspora gen yon plak donè, menm si l pa fizik ke yo ban m, yo ban nou li, yo ba komite a, li ba tout moun. N ap di tout dyaspora yo mèsi pou sa. Kanal la p ap kanpe. Kanal la. M anvi, èske genyen, èske tout mesye m yo avè m? Mesye n avè m? Nou pral di avè m, n ap kontinye fouye kanal. Mesye ann di avè m, n ap.